N ay rantre kanal la la. Kòman la e rantre kanal la? Non, m vle fè w konprann ou deja nan tèt ey. Kòmanse konprann li. L ap vini monchè. nèg yo jan w wè yo ye la. Menm kou la gen rad a yo. Debake pou di sa yo ye. Tankou w ka konstate l, nou sou kanal la. E tankou anpil entènòt, anpil fanatik televizyon an t ap mande l, nou vini sou kanal la pou nou vin konstate travo yo ki ap fèt la. E selon yon manm nan komisyon près ak kominikasyon komite ki responsab kanal la, ebyen travo yo mande plis materyèl ke posib e yo egzije ke Leta ayisyen ba yo mwayen pa MTPTC pou kontinye travo yo. E si yo pa ba yo plis mwayen, y ap rantre nan biwo ministè a, kote yo genyen tout aparèy e pou yo kapab al pran yo. La, e nan, ou ka wè kote miray la ye la. Miray la separe Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. E m ap rale, m ap fè zoom pou ou sou militè dominiken yo. Se yo menm w ap gade la kagoule, zam nan men, ki kanpe nan limit pa yo. E nou menm, nou pa vrèman gen moun ki kanpe la a. Se de sitwayen, de senp sitwayen ki yo menm kanpe. E ou ka wè ke sèlman genyen UNICEF ki drese yon ti tant lòt bò a la a. Ok. Apa de ti tant sa a ke w ap gade la a, ke UNICEF drese, pa gen anyen ankò. Sèlman genyen yon tant avèk drapo wouj e ble ki la a. E kote n ye la a, nou lòt bò kanal la. Nou poko travèse. Men la n ap avanse, nou pral rive fas a fas avèk kanal la. Men la nou nan bouch la. Kote ke yo fè pou ke baraj la fèt la. Baraj la pral fèt nan espas kote nou kanpe la a, men la a, ok, ou ka wè kèk grenn moun ki kanpe la a, e ke se sou espas sa a baraj lan pral fèt. E baraj lan pral fèt pou kapte dlo a, pou fè l gonfle, tankou jan e manm komisyon e kominikasyon an di l, e ke yo bezwen pou dlo a gonfle apati de la. Men li la. E tèt kanal la reprezante 30 pousan. Li reprezante 30 pousan nan konstriksyon kanal la. E li ban nou bon detay tou pou l di nou ke konstriksyon kanal la li a 40 pousan. Kanal la nan 40 pousan konstriksyon l. Men li poko vanse plis. Èske la y ap gentan inogire l pou dat yo te bay la ki se 18 novanm? Ebyen, se yon pwen dentèwogasyon li ye, kont teni de jan travo yo. N ap montre w militè dominiken yo ki lòt bò a la a, ki nan tèritwa pa yo, byen kagoule, zam alamen. E nou menm, èske nou gen lapolis nasyonal? Non. Èske n gen lame ki la? Non. Sèlman kèk manm BSAP ki toujou la, e men la nan moman la, nou pa wè yo. Ok? Nou pral travèse pou ke nou vin montre w fas kanal la, ou sou televizyon peyi a, Abòne w, Televizit, n ap vizite, se kote k gen vizit pou nou fè vizit. E ou menm fòk ou pa ezite abòne nou. Abòne nou kèlkeswa kote ou ye. Jounalis pa soti, pa rete soti tout kote pou vini, pou vin gade sa k ap fèt la. Ou toujou sou televizyon peyi a. W ap swiv live an dirèk sou kanal la. Se premye vizit nou. Anpil moun vini, vin gade, vin admire sa ki ap fèt la. Reyalite a, li pa diferan de rimè yo, sèlman nan yon seri de, nan yon sètèn mezi. Anpil materyèl ki atè. E Ayisyen tout kote, pa neglije kontinye ede, fè donasyon pou ke kanal la kapab avanse. KPK, kanal la pap kanpe. KFPK, kanal la pap fout kanpe. Se sa tout Ayisyen di. Kèlkeswa kote ou ye nan peyi ou ye a, bay sa w genyen an pou pèmèt ke kanal la pa kanpe vrèman. N ap kontinye, nou sou kanal la e nou pral vizite bouch kanal la. Avan ke nou al fè pakou pou montre w tout espas la. Pa bliye kite yon kòmantè, abòne e kite mesaj pou tout Ayisyen pou yo kapab wè. E se apati de kanal sa a pou ke Ayisyen bay leson e leton pou ke nouvèl Ayiti a pran nesans e pou kontinye bay moun ki panse n pa yon pèp oubyen si nou se yon pèp men nou pa gen diyite pou n bay egzanp lan. Nou egzakteman sou tèt kanal la. Anpil moun ap gade, ap vizite, ap konstate menm jan avèk nou menm. Nou pa gen anyen n ap kite jodi a. N ap ramase tout zo nan kalalou pou ou, ou sou televizyon peyi a. Ou toujou sou televizyon peyi a. La nou devan dlo a dirèkteman. Nou devan dlo a. Kote konstriksyon kanal la kòmanse a dirèkteman. Nou nan bouch la. Sa se imaj pa nou, imaj peyi a. Nou fè deplasman soti byen lwen pou n vin bay imaj sa a. Yon fason pou n kore tout Ayisyen, pou nou di yo televizyon peyi a avèk yo. Travo yo kòmanse, men yo poko fini. Nou nan wout la a 40 pousan. Men, li manke nou anpil bagay ankò pou travay la acheve. Sa se kote dlo a pral gonfle. Ou ka wè ke li kòmanse gonfle la. E ke yo te gen difikilte pou yo te bare dlo a pou ke konstriksyon an kapab kòmanse nan tèt la, ebyen yo fè li. Men li, se sa w ap gade la. Men li, se sa w ap gade la. Li pa t la, se fè yo vin fè l. N ap kontinye. N ap kontinye montre w imaj yo. Ayisyen, nou bezwen gouvènman ki fyè de nou. Nou bezwen gouvènman ki fè nou fyè de yo. Mete estrikti ak enfrastrikti e apati de sa, n ap omwen fyè de tèt nou pou n di n se Ayisyen. Mete tèt nou ansanm, bay lajan ak materyèl pou kanal la kontinye. KPK, kanal la p ap kanpe. KFPK, kanal la p ap fout kanpe. Kèlkeswa jan sa ye. Ou sou televizyon peyi a, kontinye abòne. Kite mesaj nan kòmantè yo. N ap kontinye moutre w imaj yo. La a se yon baraj ki fèt avèk kawotchou e fil de barbelé avèk fè. Men se pa yon gwo baraj, se jis yon baraj ki fèt pou limite pati ayisyen ak pati dominiken petèt. E se la egzakteman yo pral fè kaptaj la ki pou pèmèt ke dlo a gonfle. Se sa nou rele baraj an kreyòl la. Mwen oblije fè yon ti avanse, travèse baryè la, pou m montre kòman militè dominiken oubyen gouvènman dominiken pran anpil dispozisyon e mete anpil dispozitif de sekirite pou pèmèt aske Ayisyen pa rantre nan tèritwa yo e fè dezòd. Tankou m te sinyale l talè a, pa gen lame Dayiti la a, kote m ye la a. M pa wè l. Pa genyen polis nasyonal. Men mwen wè ajan BSAP yo. Sa m wè a se li m ap di. Se nouvèl m vin bay. M pa fè nouvèl. Sa m ap di a, se bagay mwen konstate. KPK, kanal la pap kanpe. KPFK, kanal la pap fout kanpe. Men pou l pa kanpe, pou l pa fout kanpe jan moun yo konn di l la lè Ayisyen nève, ebyen fòk nou kontinye mobilize, mete tèt ansanm. Paske m santi apati de kanal sa, genyen yon revolisyon k ap fèt. Revolisyon sa, l ap nan tout domèn. L ap nan tout domèn pou nouvèl Ayiti a kapab fèt. Nan moman m ap pale la, genyen yon elikoptè ki ap siyone kanal la. M pa konnen èske se elikoptè dominiken oubyen ayisyen. Men li pi fasil pou l se elikoptè dominiken. E la, Dominiken yo, èske yo pa mande lagè apati de yon senp kanal? E yo pwouve feblès yo tou. Feblès ekonomik. Poukisa Leta ayisyen pran dosye a lejè konsa? Kote asistans premye minis lan? Kote gouvènman an? Kòm gon gouvènman ki fenk enstale, ki pral enstale, n ap tann. N ap tann. E la, men w ap gade militè dominiken yo la. Men yo, men yo, men yo. Ou wè yo? Men yo, men yo. Yo kanpe lakay yo ak zam alamen, byen serye. Men yo, men yo, men yo, men yo. Elikoptè a still ap vire anviwònman an pou gade sa k ap pase. Yo rele sa sipèvizyon. Men ni, men elikoptè a. Ou toujou sou televizyon peyi a. W ap swiv gwo live ki ap reyalize sou kanal la. Gwo vizit n ap fè sou kanal la. Tankou m te di w, ajan BSAP yo toujou la. Kanpe an bon Ayisyen, natif natal pou bay pèp a yo sekirite. Èske yo pa merite pou yo ta entegre lame Dayiti e pèmèt ke se lame Dayiti ki ta dwe la? Ebyen, gouvènman dominiken an pran responsablite l anvè sa k ap fèt la, men gouvènman ayisyen an pa fè l. N ap swiv sa k ap pase a. Èske elikoptè a ap desann? Omwen n ta gen yon ide. Li pa travèse tèritwa dominiken an. Li rete sou tèritwa do peyi l. E li kontinye ap siyone. E se sou tèritwa l li rete. Li pa travèse nan tèritwa ayisyen an. Tankou n te di l, nou konstate kèk materyèl sou kanal la. Nou poko debite avèk vire won sou kanal la menm. Nou pral pran kanal la nan tèt pou nou kontinye desann avè l. La, nou pral egzakteman rantre nan tèt kanal la. Nou pral monte sou tèt kanal la pou n kòmanse l anlè. Lè n ap vizite, nou vizite pou pèmèt ou menm k ap gade, ou vizite tou. Ou vizite byen. Ou sou Televizit, televizyon peyi a. Premye vizit nou sou kanal la. Sa se premye kaptaj la. Se tèt kaptaj la. Nou kòmanse vizit nou dirèkteman sou kanal la. Ofisyèlman, vizit la kòmanse. Sa nou t ap bay yo, se te avan pwopo. Men sa a, se vizit la. Kanal sa mande pou travo ta fèt ladan maten, midi e swa. Sa se bouch la. Sa mande yon travay ki ekstraòdinè. Fòk ou pran swen pou byen fè l avèk de teknisyen de wo nivo pou pèmèt ke nenpòt ti lapli, nenpòt ti delij pa fè gwo dega. E kanal sa mande yon ekspètiz de yon film nan yon nivo ki wo anpil, ke o pwen ke li mande l nan yon nivo ke Ayisyen yo pa ta menm panse. Travo konstriksyon kanal la ap kontinye. Li p ap kanpe. Men pou l pa kanpe, fòk tout Ayisyen kontinye mobilize. Laprès wanamentèz ap plenyen, di ke moun Wanament yo manke wè yo nan donasyon pou kanal la fèt la. Yo bezwen wè moun Wanament yo plis. Moun Wanament yo, leve pye nou. Yo di tou, yo manke wè moun Nòdès. Moun Nòdès manke bay ase de, manke patisipe nan aktivite yo. Sa a, n ap montre w donasyon e limyè ki bay avèk e pano nan yo pou pèmèt ke zòn nan li eklere. Nou toujou nan tèt kanal la. N ap montre w kòman tèt la fèt. N ap montre w. Ou sou Televizit. Nou p ap kite w yon may. N ap ba w tout sa k ap pase sou kanal la. Vizit sou kanal la. Vizit ofisyèl sou kanal la. Gade l avèk nou. Nou salye tout ekip Gade Sa TV a tou, ki ap fè yon travay ekstraòdinè. La, nou n ap kontinye vizit nou an. N ap kontinye vizit la. Anpil ti machann. Ouvèti kanal sa k ap fèt la a, li kreye yon aktivite nan zòn nan pou pèmèt chak aprèmidi, moun nan zòn nan resevwa moun tout kote, Ayisyen ki soti tout kote pou vin gade sa k ap fèt la. Ayisyen yo soti tout kote, aletranje, nan peyi a menm e nan zòn nan tou. Men, yo di moun Nòdès plis vizite, moun Wanament plis vin gade ke patisipe. Nou bezwen plis patisipasyon moun Wanament pou bay lajan ak manje, donasyon pou moun k ap travay yo. Selon responsab kominikasyon komite k ap travay nan kanal la, enfòmasyon si ke n genyen la a, ke li sot bay, li di ke moun yo k ap travay nan kanal la, yo pa ka peye yo, men yo bay yon bon ti bagay a chak moun yo chak aprèmidi. N ap kontinye vizit la. Pandan ke tout kote n pase, nou kwaze avèk moun. Fò nou wè sa k ap fèt la. Fò nou wè kanal la. Televizit la klè. Imaj la parèt byen. Solèy la pral dòmi. A! Gon bon pati nan travay la ki fèt. A! KPK. Kanal la p ap kanpe. KPFK. Kanal la p ap fout kanpe. Men pou sa fèt, fòk tout Ayisyen konnen Ayiti se pou nou li ye. Fòk tout Ayisyen konnen konstwi Ayiti a depann de nou. Fòk tout Ayisyen konprann ke revolisyon nouvèl Ayiti a dwe fèt sèt fwa si, paske pèp la pa dakò pou yo ba l sa li pa bezwen, men li revolisyone pou yo ba l sa l bezwen. Paske kanal sa a, se pèp la k ap fè l. N ap avanse. Tout kote n pase, n kwaze avèk moun ki ap vizite kanal la. Jounalis soti toupatou. E se yon kanal de listwa. Nou fè yon ti vire kamera a pou n di w ke gen moun toupatou. Men vas tè, anyen ki p ap fèt ladan. Èske w wè tè? Anyen p ap fèt nan yo. E Leta ayisyen pa pou ke kanal yo fèt. Leta ayisyen pa pou ke tè a, tè nou an ki pwodui bon manje gou pase manje dominiken yo, pou ke li travay pou itil pwòp tèt pa l. Zòn nan pa twò bèl, men l ap konstwi. E kanal sa a, se yon siy ki pwouve ke Ayisyen renmen peyi l. N ap kontinye vizite kanal la. N ap pale jiskaske nou rive nan pwent, nan dènye bout la. Èske w mete like pou nou? Èske w kòmante? Elikoptè a retounen pi rèd. Anpil vizit. Èske nou gen yon elikoptè k ap vire sou tèritwa peyi Dayiti? Èske n gen yon gouvènman ki vin wè? Èske gen yon minis travo piblik ki vini? Èske gen yon minis responsab de la defans nasyonal ki vini? Jiska prezan, non. Nou kontinye ap moutre w zòn nan. E elikoptè militè dominiken an kontinye ap vire nan tèritwa pa l. Byen kontwole, li pa rantre sou tèritwa Ayiti a. N ap kontinye vizite kanal la. Fò n vizite l paske se televizit. Televizit. Tele ki pi klè a. Tele ki pi lenpid la. Nan moman y ap ranbleye bò kanal la avèk tè, ou ka wè sa. Travo sa yo ap kontinye. N ap vizite kanal la. Anwo, anba gen moun. Tout kote. Elikoptè dominiken an kontinye ap siyone, l ap fè travay li. Men tè, men tout espas ki pa travay e ke pèp la bezwen dlo pou awoze tè sa yo pou fè manje. E Leta ayisyen pa fè anyen. Tout pandan n ap vizite kanal la, n ap rankontre avèk moun ayisyen ki soti tout kote pou vin vizite, pou vin gade kanal de listwa la, kanal ki fè tout Ayisyen fyè a, kanal ki deside pou konstwi pa pèp la, pou pwouve ke yo pa dakò pran sa moun ap ba yo, ke yo pa bezwen. E se sa yo bezwen. Pou yon fason pou di gouvènman an, pou di pèp la, pou di lòt nasyon yo, pou voye yon mesaj klè, pou di, men sa yo bezwen. Yo bezwen wout, yo bezwen kouran, Men yo bezwen sitou pwodiksyon nasyonal la. Paske tè nou an, se yon tè ki trè pwodiktiv. E fòk yo ban nou li, paske se sa nou bezwen. E se sa, e sa nou bezwen, se li pou yo ban nou. Sa ki ap itil nou, sa ki ap fè nou pa depann de etranje, sa ki ap fè Dominiken sispann manke nou dega. Paske Dominiken te toujou di se frè nou ke yo ye, men se apati de kanal sa, nou wè se edmi nou yo ye. Nou wè ke se vwazen nou yo ye, men yo pa zanmi nou. On moun gen dwa vwazen w, men li pa zanmi w. Imaj sa a, imaj sa a, se Televizit ki pote l pou ou. Televizit, televizyon pou tout vizitè, televizyon pou tout touris. Nou sou kanal la. Se premye vizit nou. Nou menm, nou pa ba w ti bout bagay, men nou ba w tout kote. La, kanal la genyen prèske 3 kilomèt de la rivière du Massacre à la rivière Twoplen. E li pral vide egzakteman nan larivyè Twoplen. E lè l rive nan larivyè Twoplen, yo pral fè yon distribisyon. Paske larivyè Twoplen pral ranfòse dlo a. E pou sa li mande yon baraj de kontwòl. E se baraj de kontwòl sa a ki ap pèmèt ke dlo a pa fè twòp dega. Televizyon number one dè vizitè a. Televizit. Nou sou kanal la. Kanal de l'histoire, kanal d'espoir, kanal revolisyon pèp la. Sa pèp la deside fè a. Sa pèp la deside bay yon leson a Leta ayisyen, montre l kisa pou l fè e kisa nou bezwen. Nou rive egzakteman nan pwent kote larivyè di Masak pral relye avèk larivyè Twoplen pa kanal la. Nou wè materyèl yo. Men zòn nan tou, l ap konstwi. Zòn nan an konstriksyon. Men, a lotrebò, n ap gade kantite tè ki pa kiltive, ki pou Ayisyen, e ke Leta pa fè anyen avè l. Men w ap gade baraj la tou blanch lòt bò a ke Dominiken fè. Yo fè pwòp miray a yo pou separe yo ak Ayiti. E sou tout bò miray la chaje ak militè. Nou p ap kanpe, n ap avanse. Se nan kanal la nou ye. KPK, kanal la p ap kanpe. KPFK, kanal la p ap fout kanpe. Sa se blòk ki la, materyèl ki la. Nou rive kote nou pral wè bòs yo nan chantye a k ap travay. Kanal la, tankou jan pèp ayisyen an di l, p ap kanpe. Kanal la p ap fout kanpe. E pou l pa kanpe, fòk Ayisyen kontinye mobilize. N ap gade travo yo k ap kontinye. E tout bagay ap vann, tout bagay ap regle la tou. Nou montre w lè w pase pa anba, sa se wout sa a ki pral mennen nan kanal la. Èske kanal sa a p ap pèmèt ke Ayisyen viv yon lòt jan? Moun nan zòn nan ap rale yon souf, paske y ap ka jwenn dlo pou yo kiltive sa yo bezwen. Nou rive nan dezyèm pwent kanal la. Ayisyen yo pa konn renmen filme a, Men sa, yo reziye yo dakò, paske se travay pa yo, se sa yo bezwen. Se yon fason pou di Leta ayisyen men sa yo bezwen. E la a, nou rive egzakteman kote bòs yo ap travay. Nou pral swiv ansanm rès live la. M pap pale, m ap kontinye kite ke nou gade bòs yo ki ap travay nan kanal la. Jan nou te bezwen wè l la, jan nou vle l la. E elikoptè dominiken an still ap vire nan tèritwa l. Si l ta antre nan tèritwa ayisyen yo, ayisyen yo t ap pran l avèk wòch. Fanm ak gason ayisyen met ansanm pou travo yo avanse. Paske wè pa wè, kèlkeswa jan sa ye, pèp la di KPK, kanal la p ap kanpe. KPFK, kanal la p ap fout kanpe. E pou sa fèt, fòk tout Ayisyen kontinye mobilize, kontinye fè do bay lajan ak materyèl pou travay la kontinye, e pa fè sa sèlman pou Ayiti, men fè l pou fyète w. Aprè kanal sa, m ta renmen wè lòt kanal ki fèt ankò. Kanal ki fèt anwo, pou zòn Mankèt, zòn Kapoti, Montòganize kapab. Reyalize kanal pa yo. Ak tout zòn kote larivyè pase. Pou ke yo jwenn kanal tou. Pou manje nou yo ki gou anpil la, ke nou pa mete anyen nan yo a, se yo pou nou manje. Nou p ap manje manje dominiken ankò, nou pa bezwen manje manje dominiken ankò. Dominiken fè 3 tip de manje. Li fè yonn pou l voye aletranje, li fè yonn pou pèp dominiken manje, e li fè twazyèm nan ki pi pa bon an pou l voye bay Ayisyen manje. Sèt fwa si, kanal la p ap kanpe, Ayisyen pa dakò pou kanal la kanpe, kanal la p ap fout kanpe, nou p ap fout manje manje dominiken ankò, nou p ap manje manje dominiken ankò. N ap kontinye viv jan bòs yo ap travay, mete men ansanm pou kontinye travay la, pou kanal la pa kanpe. Pèp ayisyen an rete solidè pou kanal la pa kanpe. Yo la, y ap bay kanal la sekirite. Yo la, y ap bay bòs yo sekirite. Yo la devan, yo la dèyè, yo la tout kote. Sa k ap prale, sa k ap vini, yonn ranplase lòt. Fòk yo la pou yo wè sa k ap fèt la, pou yo vizite l. Kanal la vin tankou yon lye istorik. N ap kontinye fè w viv jan bòs yo ap travay. Nou poze kesyon sa a, n ap repoze l ankò. Kote premye minis la? Kote gouvènman an? Kote lapolis nasyonal? Kote lame Dayiti pou vin bay sekirite sou tout bò fwontyè kote kanal la ye a? Paske dominiken mete militè li tout kote nan zòn nan. E yo gen dè eliko k ap siyone zòn nan pou gade sa k ap fèt la. Telefòn nou, mesye. Bezwen telefòn la pou pran se de foto. Pèp la kontinye ap bay sekirite a zafè yo, kanal a yo. N ap gade fanm vanyan k ap travay. Men li. Kagote! Byè gate yo tab la. Bon kote byè. Bon kote byè prèske 500 goud wi, grenn byè wi. Medam sa yo se zafè. Ou di kidnapè mwen di 400 mawozo. Nèg sa yo chè. E anbasad. N ap kontinye asiste a travo yo ki ap fèt. Bòs yo still ap travay. Ou konn tande an Ayiti, depi l 4 è, tout travay fini. Ebyen, la, nan moman m ap pale avèk ou la, li deja 6 è 17 minit e ke KPK, kanal la p ap kanpe, bòs yo ap travay a la rach pye pou travay la fini, paske fòk li fini, fòk li avanse. Èske 18 novanm l ap inogire? Sa n pa konnen l. Travay yo ap kontinye. Ayisyen kontinye mobilize paske kanal la p ap kanpe. Fòk li pa kanpe. Pou k li pa kanpe, pou ke li pa kanpe, fòk Ayisyen kontinye mobilize e fè donasyon. Bay lajan pou fè achte. Bay lajan pou materyèl de haut calibre vini. Ayisyen kote nou? Ayisyen kote nou? Mobilize! Voye lajan, voye materyèl, voye donasyon. Fòk travay la kontinye. Fòk kanal la kontinye. KPK, kanal la pa ka kanpe. Kanal la pap kanpe. KPFK, kanal la pap fout kanpe. Pou sa fèt, fòk tout Ayisyen dan lemond, an Ayiti, mobilize, pataje, like, kòmante, voye lajan vini. Pèp la kanpe la, l ap bay travayè yo sekirite, l ap bay travay a y sekirite, l ap bay travay li sekirite. Paske yo pa gen polisye ki la, yo pa gen lame ki la, fòk yo kanpe pou yo bay afè yo sekirite. A pye ou anlè, nenpòt jan, fòk travay la kontinye. KPK. Travay la anpil. Li pa fasil. Li pa piti. Moun yo pran l tankou yon lye de vizit pou yo vin vizite. Y ap monte desann, vin gade travay k ap fèt yo. Moun soti lòt kote, vini gade pou wè èske se vre sa yo di ki kòmanse. KPK, kanal la pap kanpe. Travayè yo mobilize maten, midi e swa. E sa, li se yon prèv ke se travay pèp la, piske li 4 è depase e travayè yo toujou la, bòs yo la, stil la, pèp la kanpe la pou travo yo kontinye. Pa gen kanpe. Pa gen kanpe menm menm. Sa se travo ki rete pou fèt. E gen yon travay ki te deja fèt avan. Ki mennen al Ferye, ale tout lòt kote. Men bèt, men bèt lan, fò nou kenbe bèt an nou, tout jounen n ap di moun pa travay, se mare pran moun la. Peyizan k ap soti nan jaden, k ap soti pran bèt yo, pa ap pase, ap gade sa ki ap fèt, ankouraje travayè yo. pou kontinye pou kanal la pa kanpe. Fòk travo yo kontinye. Travo yo ap kontinye. Kontinye like, kòmante, pataje. Kite yon mo dankourajman pou travayè yo. Pou chak moun ki deside bay yon donasyon, ou te mèt bay 20 dola, ou te mèt bay 10 dola, ou bay 5 dola ameriken, wi ou bay. N ap gade fanm vanyan. Reprezantan tout fanm yo la. Pami travayè yo se li k reprezante tout fanm yo. Yo rele l fanm vanyan. Sou tout rezo, tout kote, foto l ap epapiye. Televizit, abòne, pataje, kòmante, kite yon mo dankourajman pou Ayiti. Kite yon mo dankourajman pou travayè yo, kite yon mo dankourajman pou inisyatè yo, kite yon mo dankourajman pou moun ki bay materyèl, lajan ak lòt bagay ankò pou pèmèt kanal sa reyalize. Se t on plezi pou n te vin sou kanal la, pou n te pèmèt ou viv sa k ap fèt la an live. Nou p ap kanpe, n ap avanse, n ap vin toujou vin filme, ankouraje. Ou menm tou pataje, abòne, paske nou p ap kanpe. KPK, kanal la p ap kanpe. KPFK, kanal la p ap fout kanpe. Paske se yon revolisyon ke pèp ayisyen an kòmanse atravè mouvman sa a.